Ki rezon? Biden di se pou yo pa pase fwontyè a. Men viza imanitè a se pa yon bagay yo bay konsa. Se yon bagay se kongrè pou ki chita ansanm pou deside èske yon peyi merite viza imanitè. Nan ka ke yo bay viza imanitè, si gen yon dezas natirèl, tranbleman de tè, flood, gen gè, gè sivil, ke kote ke pèp ki inosan an, pèp ki san dan, san baryè, dan l pouri, li pa ka menm mòde on zaboka oubyen on bannann mi oubyen on fig. Li pa ka pwoteje tèt li. Li pa kapab bay tèt li sekirite. Nan ka sa, ou bay pèp sa viza imanitè. Men bagay ki pral fè anpil diskisyon nan mwa dete k pral vin la.